konn poukisa m voye rele w la? M pa t janm wè w. Depi anparavan m te gen yon misyon m te gentan voye w. Aprè m pa wè, m pa wè nou youn. Jodi a m voye rele w. M wè se yon bon jwè w ye. Ou ka ban m, ou ka ban m sèvis. M gon misyon m ap voye nou al fè. Jodi a. E telefòn mwen pa la, m t ap moutre nou foto kay moun nan kote m ap voye nou al fè misyon an. Nan men moun Dilman ye a. M ap voye nou lakay li. N ap antre lakay li. Nou pa jwenn, nou pa jwenn madanm ni, nou jwenn pitit li, kidnape pitit li. Nou jwenn madanm ni tou, touye madanm nan, pran pitit la, mennen l ban mwen. Se konsa ke pou m ka jwenn Dilman. Yo fè m yon derespektan, yo voye yon fo dil ban mwen. Lè yo pot dil la, lè mafya m yo pot dil la ban mwen, m wè se yon fo dil, e pa dil pa m nan. M gen dil 300 000 dola. Yo pot yon vye dil ban mwen. Men m ap voye nou al fè misyon sa san rate. Si n fè misyon an, nou rate l. Pa gen rate non baz. M ap tiye nou. Pa gen rate non baz. Kòm mwen pa t ankò ba nou non m. Nou konn kòman m rele? Nou pa konn non bòs la, si w pa di nou. Dat n ap sèvi avèk mwen, m pa janm ba nou. Nou konn non, non, non tout moun toujou rele w e bòs la, men vrèman non, sa vle di ou konnen. Se vini nou vini, bagay sa, ou poko di nou vrèman non, sa vle di depi nou konn non, nou rele w bòs la, ou toujou reponn, wè sa m di w la. M rele Frajil. M ba nou l kounya. Frajil bòs la. Frajil. Ok. Mwen menm, mwen te deja di nou, pe ti erè nou fè, m ap tire nou. Alèz. M p ap di lòt moun tire nou, se mwen menm ak pwòp men pa m m ap tire nou. Dayè m ap voye nou al fè misyon an san rate. Si nou pa mennen fi a oubyen timoun nan ban mwen, pitit misye, lè nou vini e tèt nou m ap fè. Dayè, m ap met kòb mwen deyò. M met kòb mwen deyò deja. Ou konn adrès la deja, bòs la? M ap ba nou adrès. Nou pa byen pè. E mafya sa ap ba nou adrès la. Kote m ap voye nou al fè l la ban mwen. Ou konprann? M konnen ke fò m ba w yon bagay, fò m ba w manch met nan men w. Men e pa sa m ap ba ou non. Mafya sa li pral ba ou gwo manch yo. M gentan fè yon kòmand la, yo voye 3 gwo zam ban mwen la pou misyon ke m pral fè a la. Lè l rive li menm li pral ba ou yo. Men m ap ba ou sa a toujou pou ou kenbe nan men w. Dakò? Fè misyon m byen ban mwen. Ou tande? M pale nou. M pa konn manman m, mwen pa konn papa m. E poutèt sa m voye rele w. M konnen se yon mafya w ye, w ap ban m sa sou de chèz. Ou tande? Anben oke mesye, degaje nou, bat bouda nou mesye. Al ban m travay. Ou jwenn travay. Ou konprann? Al ban m travay. Ou jwenn travay. Ya. Degaje nou. Fatige, m fè yon jounen travay woy. M sipoze repoze mwen la. Nan travay sa, pa gen poze menm, pa gen repo. Pa gen sikòt non, pa egzanp. W ap retire vwa. Tèt kale. Ou pran m? Lòt nèg la fò n al chache lòt nèg la wi. Sa fè lontan n pa wè misye wè sa. La misyon nou nan men nou. Yo pot fo dil ban mwen e nou kenbe yon mafya pou misye. Nou mete l yon kote jiska no jou nou pa ban m repons, nou pa di m, nou pa di m sa k pase, anyen ditou. Men misye la, misye la bòs la, misye la, misye la. Deja, kisa m te di nou lè nou te fèk vini, kisa m te di nou? Trayi la mouri la. Nou trayi la mouri la bòs la. Men nou poko janm trayi vre. Nou poko janm wè ke nou trayi bòs la. Men nou panse ke nèg la la. Men nou trayi m. Kote nou pa janm mennen l ban mwen. Sa pa trayizon patwon, sa pa trayizon. Fò nou. Wè isi a e mwen k kòmande fòk nou konnen e mwen k chèf nou. Apre mwen menm ki chèf isi a, pa gen moun ankò. Oh Bòs la Wap fè kèm sote la wi bòs la Bòs la m pwale wi wap fèm kèm sote la wi. Poze poze m te met zam nan men w m te di w se misyon wap travay avèk mwen. Men m te mande w ki misyon ou pat di m ki misyon. Depi w te resevwa zam nan ou konnen kisa kisa ou pral fè avè l. Bon kòm te gen randevou avèk ou kòm e kòman. Wi. Wè isi a e mwen k kòmande. Fòk nou konnen e mwen k chèf nou. Apre mwen menm ki chèf isi a, pa gen moun ankò. Oh, bòs la. W ap fè kè m sote la wi, bòs la. Bòs la, m prale wi, w ap fè kè m sote la wi. Poze, poze, m te met zam nan men w, m te di w se misyon w ap travay avèk mwen. Men m te mande w ki misyon, ou pa t di m ki misyon. Depi w te resevwa zam nan, ou konnen kisa w pral fè avè l. Bon, kòm m te gen randevou avèk ou kòm, kòman ke yo pale jan mwen ta sòm. Fè rapid mesye. Ebyen bòs la e bal tèt li ye, sa w panse? Pa gen pwoblèm non. Ou pap di m kot mari w ye? M pa konnen. Ou pa konnen kot mari w ye? Nou touye pitit mwen. Ey, fè malèt la mesye, malèt la, malèt la. M pa bezwen konn anyen de bagay sa a w ap pale la. Ey, nou touye pitit mwen. Mari w pran malèt di l li vin sere lakay ou. Yo ba w fo di bagay. Bòs la, bòs la, twòp pale bòs la. W ap pale anpil wi. Pa gen sa non. Ou pap pale. Mesye tire non mesye, tire non mesye. Ou pap bay malèt la. Ou pap bay mari w. Bòs la manzè zizi, bòs la, men pa sipoze. M ap tire wi mwen. Bòs la pa pèdi tan non bòs la. Mesye, mesye, fè sa n ap fè, sa n ap fè a rapid mesye. Pran bout paw la byen freo. Gen la. Ti erè l fè m ap tire l. M di nou sa. Pe ti erè nou fè, m ap tire nou. Dayè, sa nou bezwen m ap ba nou l. Nou bezwen lajan m ap ba nou l. M p ap kite nou mache sal. Nou ta bezwen lajan pou m pa ba nou lajan. Ou konprann? Sa nou bezwen. Nou bezwen kay, m ap ba nou kay. Nou bezwen machin, m ap ba nou machin. Men fò nou fè travay mwen ban mwen. Men bòs la ou wè n ap ba w sèvis tou wi. Fò nou fè. Pou mwen nou ban m sèvis mwen jodi a, pou nou ban m sèvis mwen, fòk nou kidnape ti nèg la, touye dam nan, pote l ban mwen. Sa w pa enkyete w de sa. Sa n ap ranje ti bagay sa. Men ou menm m konnen se yon bon ti jò e menn. M konnen sa, m konnen ou ka ban m sa sou de chèz. E poutèt sa m voye rele w, pou w pa nan griyen dan. E misye tou, se yon bon jwè l ye. Ou konprann? Se yon bon jwè nou ye. Dayè degaje nou, ban m travay mwen. Aprè sa m rezève 100 000 dola pou nou, kach pou m ba nou. Èske nou tande? M kite 100 000 dola pou nou, avèk yon machin pou nou, depi nou ban m travay mwen. Men si nou pa ban m travay mwen, Sèl bagay bòs la montre nou adrès kote nou Adrès la kote. Adrès la gentan la mesye, nou pa bezwen pè. Ok. Se yon anpil pwoblèm nan zòn nan. Kounye a m prè pou m antre nan misyon an, pou m al konbat yo. Ok, so ou gentan konnen deja, so sou di ofisye, ofisye m bliye non an wi, ofisye. Ou sou di ofisye Nènè pale avè w deja, so li ba w, li eksplike w sa ka fèt lan, li eksplike w tout bagay. Y ap bay popilasyon an anpil. Ya, m gen lontan m ap tann nou la, m gen bon ti tan wi depi m ap tann nou. So nou te gentan gen randevou 2 zè, dja li gentan prèske 3 zè la. M ap tann nou lontan sa, sa k pase? Ou konnen, misye pa t prezan, m te jis ap tann li pou nou, m te poze m t ap tann li paske l te di l ap pase dèyè m pou nou te vin kote w la la. Se li sèl m jwenn, m jis vin avè l, epi kounye a w ap ba l tout enfòmasyon yo. Ah ok ok, so m t ap tann, m panse w t ap vin avèk plis koz nou te gentan gen yon kondisyon, m panse se avèk 3 moun ou t ap vini. Non, m ap vin avè l wi, men lòt la poko prezan le moman. Men l ap vini kanmenm. Ya, paske mwen te eseye kontakte l kanmenm. Kanmenm mwen te eseye kontakte li. Mwen te pale avèk gran chèf lan, so pou li te ban m pèmi an, li te di mwen lòt la te nan yon misyon, ke li t ap pran petèt yon semèn konsa, so. N ap kòmanse, sa mwen di w lan, nou ka kòmanse, nou ka kòmanse l, nou ka kòmanse l, nou ka. Misyon m deyò nan men nou deyò a bon mesye nou m pa konn sak pase nou pa ka banm okenn rezilta nan misyon yo sa kap pase konsa menm. Bon. Pandan nèg yo kidnapew kounye a m voye dil la ale avèk 2 nèg e pou yal pou yo bay dil la epi pou yo ka vini avèw men jiska mentnan la. Jiska mentnan la m poko m poko m poko janm wè nèg yo poutèt se youn ki te parèt epi lòt nèg la menm m pa janm wè sa epi bon ou menm m pa kouman kouman ou fè rive la menm. Mesye, mesye. Mesye, mesye, jere sa, mwen m ap jere dèyè a, m ap jere dèyè a. Ebyen, e bal li ye, e bal tèt ou, bòs la, ale. Pale, pale. M pa konnen. Kòman ou fè pa konnen? M pa konnen. E pa dèyè do, e pa dèyè do l ou dòmi? M te ka dòmi dèyè do l. Non, w ap ban m, w ap, w ap, madanm ou pa wè l? Oh, w ap bay mari wi, kòman ou fè konnen? Se vre? Kòman, kòman? An nou touye pitit nou. Se sa l ap tire l, l ap tire l. L ap tire l paske l pa vle pale, l ap tire l. Ebyen, bòs la te di sa nou jwenn nou mèt fè l. Nou mèt fè l, m pa pè. Ebyen, tire l non mesye. Non, non, Jezi mwen p ap mouri. Ok, ok, ok. M ap tann apèl nou e pa gen pwoblèm. Nou ale an mye, m ap tann apèl nou. Ciao. Bon, ou konn poukisa m voye rele w la? M pa t janm wè w. Depi anparavan m te gen yon misyon m te gentan voye w. Aprè m pa wè, m pa wè nou youn. Jodi a m voye rele w. M wè se yon bon jwè w ye. Ou ka ban m, ou ka ban m sèvis. M gon misyon m ap voye nou al fè. Jodi a. E telefòn mwen pa la, m t ap moutre nou foto kay moun nan kote m ap voye nou al fè misyon an. Nan men moun Dilman ye a. M ap voye nou lakay li. N ap antre lakay li. Nou pa jwenn, nou pa jwenn madanm ni, nou jwenn pitit li, kidnape pitit li. Nou jwenn madanm ni tou, touye madanm nan, pran pitit la, mennen l ban mwen. Se konsa ke pou m ka jwenn Dilman. Yo fè m yon derespektan, yo voye yon fo dil ban mwen. Lè yo pot dil la, lè mafya m yo pot dil la ban mwen, m wè se yon fo dil, e pa dil pa m nan. M gen dil 300 000 dola. Yo pot yon vye dil ban mwen. Men m ap voye nou al fè misyon sa san rate. Si n fè misyon an, nou rate l. Pa gen rate nan bagay sa. M ap tiye nou. Pa gen rate nan bagay sa. Kòm mwen pa t ankò ba nou non m. Nou konn kòman m rele? Nou pa konn non bòs la si w pa di nou. Dat n ap sèvi avèk mwen, m pa janm ba nou. Ou konn non, non, non tout moun toujou rele w e bòs la, men vrèman non, sa vle di ou konnen. Se vini nou vini, bagay sa, ou poko di nou vrèman non, sa vle di depi nou konnen w nou rele w bòs la, ou toujou reponn, wè sa m di w la. Mwen rele Frajil. M ba nou l kounya. Frajil bòs la. Frajil. Ok. Mwen menm, mwen te deja di nou, pe ti erè nou fè, m ap tire nou. Alèz. M p ap di lòt moun tire nou, se mwen menm ak pwòp men pa m m ap tire nou. Dayè m ap voye nou al fè misyon an san rate. Si nou pa mennen fi a oubyen timoun nan ban mwen, pitit misye, lè nou vini e tèt nou m ap fè. Dayè, m ap met kòb mwen deyò. M met kòb mwen deyò deja. Ou konn adrès la deja, bòs la? M ap ba nou adrès. Nou pa byen pè. Mafya sa ap ba nou adrès la. Kote m ap voye nou al fè l la ban mwen. Ou konprann?